Adler Train Motivation. Si ke ou fenk rive sou chanèl la, pa bliye ou sou chanèl Adler Motivation an. Epi tou, si w fenk rive sou chanèl la zanmi m, mwen diw byenvini sou gwo bout tonton chanèl la. Nan videyo jodi a, nou pwal pataje 6 konsèy ansanm avèk ou. Ou di mwens, nou pral ba w 6 pati nan kò w ke w pa dwe inyore si ke ou ta vle devni yon bon antreprenè. Ou di mwens, si ke ou ta vle reyisi nan antrepriz pa w la. Zanmi m, si ou te genyen yon antrepriz, ke ou t ap trennen ansanm avèk li, ou di mwens ou pa t kapab reyisi antrepriz la, gade videyo a jiska lafen. Si w ta vle kòmanse ansanm avèk antrepriz pa w la, gade videyo a jiska lafen. Premye pati nan kò w ke w pa dwe inyore, ou di mwens premye pati nan kò w ke ou dwe itilize pou w kapab reyisi antrepriz lan, se sèvo w. Ou dwe itilize sèvo w pou kapab twouve dè zide. Apre ke ou fin itilize sèvo w pou w twouve dè zide, ou pral sèvi ansanm avèk bouch ou pou pataje pwojè ke ou te jwenn yo. Pataje pwojè ke ou genyen yo ansanm avèk ekip pa w la. Paske pou kapab rive reyisi antrepriz pa w la, fò ke ou gen yon bon ekip. Yon ekip ki solid. Yon ekip ki sou travay. Yon ekip ki avize, ki kapab ede w reyisi pwojè ke ou te genyen an. Pataje l ansanm avèk yo, ba yo chak responsablite pa yo, ba yo chak travay pa yo nan bon kondisyon. Ou dwe teni kont ke yo reponn a responsablite pa yo. Ou dwe sèvi ansanm avèk bouch ou pou kapab pataje pwojè a, fè dyalòg ansanm avèk ekip pa ou a. Twazyèm pati nan kò w ke ou dwe itilize pou kapab reyisi antrepriz la zanmi m, se estoma ou. Ou pou kapab toujou rete an bòn fòm. Toujou bay kò a sa ke l bezwen. Nouriti, epi tout sa ke l ap bezwen pou kapab rezistan, pou kapab toujou rete an bòn fòm. Zanmi m, katriyèm pati ke w pa dwe inyore, ou di mwens ke ou dwe itilize anpil si ou vle reyisi antrepriz pa w la, ou di mwens biznis pa w la, se zòrèy ou. Itilize zòrèy ou zanmi m pou tande kritik yo. Kritik ke kliyan yo ap ba w de antrepriz lan. Kritik ke lòt moun ki pa vle w avanse yo ap ba w de antrepriz lan. Kritik paske ke advèsè ap ba w de antrepriz lan. Paske gen anpil ou pa pa jwenn advèsè zanmi m. Ou pap pa jwenn advèsè. Se kritik yo k ap pèmèt antrepriz la grandi. Itilize zòrèy ou pou tande kritik yo. Alèd de kritik yo ke ou tande yo, ou menm ou pral reflechi pou konnen kisa ke ou dwe fè anplis, kisa ou te konn fè byen petèt ki pat nòmal, paske gen kèk bagay ou te ka ap fè ke ou pat janm rann kont sa. Men piske yon moun kritike ou, ou di a, fò m chanje estrateji sa. Fò m chanje estrateji sa pou ke m kapab avanse. Paske ou pa dwe twò egoyis. Ou dwe tande kritik yo. Kritik yo pa move. Tande yo pou kapab fè biznis pa w la mache. Senkyèm pati nan kò w ke w pa dwe inyore ou di mwens ke ou dwe itilize pou ke antrepriz pa w la kapab mache zanmi m, se zye ou. Ou dwe itilize zye ou pou kapab wè opòtinite yo. Paske ap gen chaje anpil opòtinite. Pa egzanp, si ke e w ap avanse nan yon peryòd fèt, ou gentan wè nan tèl peryòd, men tèl pwodui k ap vann. Alò, ou dwe gentan wè peryòd sa, donk tèl pwodui ap vann ladan pou gentan prepare pou li, ekri l, gentan fè bidjè pou li, Pa egzanp, peryòd 18 me, peryòd Nowèl, peryòd chanpèt, peryòd chalè, peryòd fredi. Sa vle di, zye w ou gen dwe gentan wè jan de opòtinite sa yo. Pa bliye, si ke ou se yon lidè, ou di mwens ou se yon bon antreprenè, ou dwe yon previzyonè. Ou dwe yon previzyonè si ke ou vle reyisi antrepriz pa w lan. Itilize zye w zanmi m pou w wè opòtinite yo. Si ke ou te konn achte pou 5000 dola machandiz, ou ka di nan tèl peryòd ou p ap pè fè kredi 10,000. Ou dwe ogmante l paske konnen w ap tire l. Itilize zye w zanmi m pou w wè opòtinite yo pou w kapab reyisi antrepriz pa w la. Sizyèm e dènye pati nan kò w ke ou dwe itilize pou w kapab reyisi antrepriz pa w la, se kè w. Itilize kè w zanmi m pou w kapab travay ansanm avèk pasyon. Waw! Se lè w travay ansanm avèk pasyon k ap pèmèt ou reyisi nan antrepriz pa w la. Anpil moun ou wè k reyisi nan antrepriz yo, se pati nan kò sa, se pati sa yo ke yo pa inyore, ke yo pa neglije, ke yo fè travay anpil. Ebyen zanmi m, si ke ou vle reyisi antrepriz pa w la, ou pa dwe inyore pati sa yo. Si ke ou vle moutre antrepriz pa w la jodi an, ou pa dwe inyore pati sa yo. Ki 6 pati? Se sèvo w, se bouch ou, se estoma w, se zòrèy ou, se zye w, epi se kè w. Si ke ou te renmen videyo sa, w ap bay videyo a yon like epi pataje videyo a. Fè yon kòmantè, di kijan videyo a te itil ou, epi pataje l ansanm avèk kontak ou yo pou yo kapab jwenn opòtinite sa. Epi, pa bliye gwo bout tonton ba e fason ke ou kapab sipòte nou an se abòne ansanm avèk chanèl la. Lanse biznis pa w la, bon siksè, bon siksè. Adler Motivation.